Jan n te anonse l, malerezman, kominikasyon an Ayiti tèt chaje. Avèk anpil difikilte, nou rive jwenn kanmenm ansyen sekretè deta, m pral eseye gade si m ta fè nou sonje kiyès an imaj, ansyen sekretè deta Reginald Delva, ansyen minis, ki avèk nou an liy. Menm si n pap gentan di tout sa n te sipoze di, paske se vandredi, depi 7 è 30 ke n te dwe pale, men nou genyen l avèk nou an liy, n ap di Reginald Delva, bonsoir et bienvenue, kòman nou ye? N ap eseye kenbe, n ap eseye kenbe. M salye w Thérel Thelus e m salye tout oditè, oditris ki branche. Se yon reyèl plezi m avè w. M kwè se premye fwa m ap patisipe nan emisyon an, ke m felisite w pou li dayè. M t ap tande w bèl rale w ap fè. Mèsi. E m di ke bon, pwen ke w soulve la, m panse ke li pral merite yon lòt lopital la, kesyon medsen k ap montre yon maswife depi kèlke tan, de kidnaping sible, pwen ekstrèmman enpòtan pou ke yon lè nou retounen sou li. Wi, se vrè, se vrè. E m panse ke malerezman pwoblèm kominikasyon fè ke n pa ka kominike jan n ta dwe kominike. Men sa k ap pase an Ayiti la, m panse ke sa entèpele tout moun, tout Ayisyen konsyan de reyalite sila. Alò, Reginald Delva, kòm ansyen sekretè deta, fò m tou raple sou Reginald Delva, se lè sa ta pral arete yon nonm tankou Clifford Brandt, m toujou raple sa, kòm ansyen sekretè deta sekirite piblik alepòk, e mwen menm lè sa m te nan RCH 2000, e m sonje ke m te souvan kolabore avèk sekretè deta sou zafè prevansyon woutyè, e m te renmen aspè sa a, paske m panse sa te ka trè itil, paske se ensekirite a l pa baze sèlman sou nèg ak zam, la sécurité routière se yon eleman ekstrèmman enpòtan, E Reginald Delva alepòk te pran sa a kè e m te felisite pati sa a, paske gen anpil chofè yo, nèg mesye sendikalis yo, don Jean Badi, m kwè menm te travay nan espas sa a, kòm yon eleman, kòm konsiltan an kèlke sòt, sou zafè prevansyon woutyè. Antouka, m te sonje pati sa a. Men nou pa gen anpil tan, an nou ale dwat nan sijè a, menm si kominikasyon an pa kòrèk. Jodi a la, Reginald Delva, kòm ansyen sekretè deta, kòm ansyen minis, kòman w wè aspè sekirite peyi Dayiti jodi a? Bon, ekstrèmman penib, sa n ap viv, sa n ap viv la la. Dayè, ou sot pale la de kesyon sekirite woutyè a la, m ap fè yon ti parantèz rapid, se paske alepòk, pi gwo menas ke n te genyen, se te kòm premyè koz de mò vyolant alepòk, se te aksidan sikilasyon. Se vrè. E lè w di yon moun sa jodi a, li prèske anòmal, paske jodi a, sa fè gang k ap touye moun, e se trè pa bal ki premyè koz de mò vyolant, alòske alepòk, sa k fè m t adrese l, paske chif yo te montre ke premyè koz de mò vyolant, se te aksidan sikilasyon, e lè n te envestige koz aksidan tou li menm, ou te wè se kawoutchou k t ap eklate. E sa k te pèmèt ke nou travay avèk ministè komès pou n te manyè e al jwenn nèg k ap kòmande kawoutchou yo pou n fè yo konprann danje ki genyen nan kesyon sa a. Donk se pou montre w ke, jan w di an, sekirite a se yon kesyon global ke l ye. Nou souvan, nou limite l a kesyon de kriminalite, alòske si nou kanmenm anglobe tout sa ki kapab reprezante yon menas pou popilasyon an, n ap jwenn de meyè rezilta. Donk, jodi a, y a ijans pa rapò a kesyon gang nan, men kesyon gang nan, li pa sòti kanmenm la a, gon kote l sòti, li fè chemen li, e jodi a, l eklate e nan figi tout moun, e malerezman, e se petèt nou pa gen tan pou n ta elabore twòp sou li, men se malere sa n ap asiste jounen jodi a la. Paske gen anpil efò ki te fèt pou n pa t rive la, e ankò yon fwa, pwoblèm nan idantifye, men se kounye a jwenn eleman de solisyon yo pou nou kapab omwen kwape e frennen. M tande w ap pale talè a de kesyon fèmye, de kesyon pa kite Vitelòm tounen, men ankò yon fwa, se pwoblèm nan, se fò n ale nan fon li pou n konprann, paske tankou mwen menm mwen toujou di li, Theriel Thelus, les armes et les munitions p ap janm ka rezoud pwoblèm mizè, chomaj e patikilyèman enjistis ke n ap viv depi kèlke tan nan peyi a. Klè, si n pa rezoud pwoblèm sosyo de baz yo, l ap difisil pou nou ateri. Malerezman, men m pwomèt ou ke n ap planifye yon lòt emisyon. ki pral pou n pale plis de kesyon sekirite nan peyi an, ki, alò, paske ensekirite a, li, se tout, li anglobe, se tout yon package, se pa sèlman kesyon nèg ak zam, e ou sot byen di l, mwen menm kòm fòmatè an prevansyon woutyè, bon, petèt gen anpil jèn yo la pa konn pati sa nan mwen, malerezman. Yo jwenn ti bout ba sou rezo k ap radote, pa konprann anyen nan anyen. Donk mwen menm kòm fòmatè an prevansyon woutyè, mwen te toujou ap di bagay sa, e otrefwa, e se, e bagay avan yè la, wi, premyè koz de mòtalite an Ayiti, se te jisteman aksidan de la wout. E sa t fè n te toujou ap repete la route blesse et tue. Malerezman jodi an, nou pa ka oze di yon bagay konsa, paske youn nan koz moun k ap mouri nan peyi an jodi an, se kesyon nèg ak zam k ap fè tout bagay. Ebyen, n ap planifye yon lòt emisyon sou sa, men ann nou antre nan sijè sa ki kenbe aktyalite an, se kesyon yon gwoup mèsenè, je dis entre guillemets, se Black Water, se yon gwoup mèsenè ki ta rantre ann Ayiti. Ou menm kòm ansyen sekretè deta a la sekirite piblik, kòm ansyen ministre de l'interieur, ki konesans ou genyen sou zafè Black Water sa, e kisa w panse ke l ka pote kòm plis si toutfwa gouvènman an ta fè apèl ak li? Bon, dabò, se yon atik New York Times ki koze afè a. Se pou m twouve ki malere. E se la petèt ke otorite yo dwe konprann ke près nou an, laprès ayisyèn, se yo menm ki pou pèmèt ke li gen jarèt nan kominike l dè enfòmasyon. M ka konprann o nivo sekirite gen de done ke w p ap janm kapab pataje, men pa bliye ke près amerikèn nan li menm, li pa gen bra l liye menm jan avèk près ayisyèn nan. Donk enfòmasyon an li, yo mete l deyò. Malerezman, jiska prezan, poko gen okenn reyaksyon dè otorite ayisyèn ki pou pèmèt ke nou, ki fè lalimyè sou li, e se sa k fè ke ou pral wè ke jounal New York Times e dòt jouno ke m konnen deja k ap travay sou dosye a pou yo fouye, pou yo kapab konprann sa ki jan sa ye. Malerezman, nou pa genyen tèm de referans yo, nou pa kapab di les règles d'engagement, men sa yo ye. N ap spekile an reyalite apati de done sa yo ke New York Times sòti, men vrè kesyon an ki ta pèmèt ke nou kapab analize, ce serait de voir les termes de référence, ce serait de voir les règles d'engagement de mesye dam sa yo ki pral vini o non de konpayi sa a, ke nou konnen Erik Prince, se nan sa li gen ekspètiz li, se prèske yon antrenè ki ranmase des unités d'élite à travers le monde, de nèg sitou o nivo Etazini, ki mennen yo nan de peyi kote gen konfli. Dayè, li toujou kritike l souvan paske yo di menm ke li privatize gè yo, li pwofite de kanmenm konfli ki gen nan yon seri de kote. Men, un fait est clair, c'est que se yon moun ki gen eksperyans nan kesyon an, se yon moun ki gen yon carnet d'adresse ekstrèmman rich, se yon moun ki gen yon CV ki ekstrèmman enpozan tou. Donk, men malerezman, nou pa gen detay sou la vrè misyon. Nou tande gon afè dwòn k ap pale, yo di se yo menm ki dèyè dwòn yo. Èske se vre? Gouvènman an poko reyaji. Men se apati de tèm de referans yo ke nou ta kapab di ki kote y ap ka pozisyone yo e pa rapò avèk fòs Kenya yo, pa rapò avèk la PNH, pa rapò fòs zame Dayiti ki sou teren an. Donk, nou ta swete ke, tankou m toujou di l, Thérel Télus, fò ke otorite yo pa wè ke absans palman an kòm yon boulva kote yo ka fè sa yo vle. Jodi jodi a la, nou kapab, malgre tout sa n ka repwoche dè palmantè, men yon palman se yon enstans de kontwòl ke l ye. Jodi a la, mwen si ke dè senatè, dè depite t ap monte o kreno, e kesyon n ka poze tou, èske yo t ap pran desizyon sa a si te gen yon palman? Donk la ankò yon fwa, nou pa genyen tèm de referans yo, nou pa gen detay sou misyon an, nou senpleman wè atik la. E fò otorite yo fè atansyon, paske lè w di w ap gade sa k rive nan Savann Dyann, yon elikoptè kanmenm ki te gen pwoblèm mekanik ki al ateri Savann Dyann e de tout ijans, nou di tèt nou, ann di ke elikoptè sa a te ateri nan zòn Lanmò 100 Jou, nan zòn Vitelòm, avèk kanmenm de etranje ki te abò li, e se pa aksidan ke nou wè dokiman ki te nan men yo a, se de moun ki aparaman te otorize pa la primati, san ke peyi a pa menm konnen ki misyon yo, ki sa yo vin fè. Donk la, ou t ap imajine ki eskandal ki te ka genyen, ou ta ka gen priz dotaj, ou ta kapab menm gen yon zouti ke gang pral itilize kont popilasyon an. Donk se la ankò yon fwa fò otorite yo fè atansyon pou ke yo kominike bay popilasyon an omwen yon minimòm denfòmasyon pou ke nou kapab konprann sa k ap pase an matyè de sekirite peyi a. Men nou pa gen twòp detay sou li, ankò yon fwa, se tèm de referans yo ki te ka fè n konnen egzakteman quelle sera la mission de gwoup moun sa yo aparamman ki deja sou plas nan peyi a. Mentnan, èske se yon enfòmasyon ke w ba nou, èske w di yo deja sur place? Gen moun k ap kesyone, èske yo deja la oubyen èske yo poko rive? Paske m aprann gen yon kantite ki ta dwe vini nan mwa, bon, ann dizon nan, pandan vakans lan la. Bon, ankò yon fwa, si mwen pale avèk menm envestigatè ki fè dosye New York Times la, gen 2 ladan yo ke mwen konnen, e se David Adams avèk Maria Habib. Se 2 moun ki enterese a dosye ayisyen an. E pa gen dout ke genyen yon ekip sou plas deja. Mesye Prest te antre nan peyi a o mwa davril. E m kwè se nan zòn mas avril ke kontra a te pratikman siyen, daprè done ke jounalis yo genyen, yo jwenn. Pa bliye ke Etazini pa gen sekrè nan kesyon sa a. Gen sa yo rele FARA, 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 ki se kanmenm Foreign Agent Registration Act. Otreman di, pa gon yon moun Etazini ki pral pran chans pou l antre nan yon dosye avèk yon lòt peyi pou l pa asire l ke li anrejistre. Pa bliye ke Jeneral Flynn sou prezidan Trump te tonbe nan cho konsa, paske li te kache gouvènman ameriken an ke l te genyen yon kontra avèk la Turquie. Donk se obligasyon ke otorite amerikèn yo fè nenpòt ki moun ki ye, sitou lè gen zam ki enplike. Pa bliye ke lanmò, asasina prezidan Jovenel Moïse fè gen anpil moun ki reflechi kounye a avèk de kontra an deyò dè Etazini, paske gen omwen plizyè ameriken ki enplike nan kesyon sa. Ou gen James Solages, ou gen Vincent, ou gen Doktè Sanon. Donk pa gen moun ki pral rantre la a lan yon dosye an deyò dè Etazini, epi se yon kesyon zam pou pa anrejistre bò kote gouvènman an pou di ke men sa w pral fè. Donk se si gouvènman ameriken an genyen egzakteman tèm kontra a, e l genyen tou konbyen kòb ke mesye Prince pral fè apati de kontra a. Paske Tonton Sam p ap kite w pase konsa san w pa di l konbyen kòb ou pral fè pou l pran ti pati pa l. Donk otorite ayisyèn yo pa konnen. Wi, m ta pral di e sitou ke Prince se zanmi Donald Trump selon enfòmasyon yo. Absoliman. Epi jan m di w nan kandidati li, se te sèl ki te minis edikasyon nan premye manda prezidan Trump lan. Donk misye gen, pa bliye tou lè sa te rive an Irak an 2007, ke gen plizyè ajan Blackwater ki te enplike nan yon debak ki te fèt kote tire plizyè sivil an Irak ki te fè gwo eskandal, ki te menm refwadi relasyon ant Etazini avèk Irak alepòk, e yo te oblije mennen yon gwo ankèt pou te konn, e ankèt la te revele pa gen anyen ki te otorize mesye yo te louvè zam konsa sou moun yo, e yo te menm mennen yon gwo deba nan tribinal, kote ke jiskan 2014, 4 nan anplwaye Blackwater yo ta pral jwenn arestasyon ou kondanasyon e pou yo pase anpil tan nan prizon. Se an 2020, mesye Trump te vin prezidan, li te padone mesye yo, ki montre w ke lyen ke misye genyen avèk mesye Erik Prince. Kòrèk. Ki son milyadè dayè. Donk, mesye Erik Prince trè koni nan sektè sa. Men kounye a, a savwa ki misyon veritableman ke l pral genyen, apa ke kesyon dwòn nan ki fè pale de li, pa bliye ke kesyon zam nan tou, gen yon bagay ki rele, fò oditè yo konnen ki rele ITAR. ITAR la se International Traffic Arms Regulations. E ITAR la, ou p ap kapab jwenn otorizasyon konsa nan men Depatman Deta pou antre avèk zam ann Ayiti. Donk, tout sa se de kesyon n ap poze e m ba w garanti envestigatè ki mennen ankèt la pou New York Times, yo gen tout enfòmasyon yo nan men yo. Yo konn kote zam yo sòti, kote yo pase, konbyen zam ki la, e 150 lan, èske se an tout tan ke y ap la, èske se pa wotasyon ke y ap fè l. Donk, tout lè enfòmasyon, m ba w garanti, yo pral kominike nou yo, malerezman, laprès etranjè, e fòk otorite ayisyèn yo konnen tou, li pa ka fèt konsa, pou ke a chak fwa nou bezwen enfòmasyon, pou ke kapab, pou n konte sou yon près etranjè ki pou ba nou. Wi, se vre, se triste paske malerezman de bagay k ap fèt lakay nou, se laprès etranjè ki toujou enfòme n de sa k ap pase paske yo pa kominike nou sa k ap pase lakay nou. Mentnan, alò mwen ensiste sou di ke ou pa konnen ki kòmsi misyon yo etc. Men jeneralman, konesan nèg sa yo, misyon yo pa janm lòt bagay ke debake nan yon zòn, si gen yo bezwen yo estime zòn sa bezwen prezans yo pou ta, entre guillemets, mete lapè, epi se debake fè sa y ap fè an. Ou menm kòm nèg ki pèse nan zafè sekirite, dayè w gen alèt Ayiti, mentnan, kisa, selon ou menm, prezans nèg sa yo ta vle di an Ayiti, sou sòl ayisyen an, nan kontèks ke nou ye la a, avèk yo, ann ta di, bon, an nou pran pou de vrè, Le gouvernement haïtien li siyen yon kontra avèk mesye sa yo ki debake an Ayiti. Mentnan, m pa sur ke misyon.